Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye, lè nou fin abòne avèk chanèl la, toujou peze sou ti klòch lan, konsa nou p ap janm rate lè m poste yon videyo. Ok guys, jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou. A la vérité, se pa yon videyo cheve, ni de soin de la peau, se yon lòt videyo. Kounye a m ap yon ti jan meskla bagay yo. Sa k fè m ap meskla yo? A la vérité, ide chanèl mwen an se pa t pou sa l te ye. Ide chanèl mwen an te la pou ede moun grandi cheve nou, pou ede nou fè swen po, etc. Kòmsi se te sou sa mwen te vle baze chanèl la. Kounye a, kòm mwen wè moun yo pa twò enterese avèk, pardon, kòm mwen wè moun yo pa twò enterese avèk tip de videyo sa yo, moun yo plis enterese, antre parantèz, avèk moun k ap montre yo tout lavi yo an antye, ke dèfwa sa moun nan ap montre yo a se pa janm vre. Paske rezo sosyo a gen anpil manti ladan, ok guys? Paske moun nan p ap janm montre w lè l ap mal pase, moun nan ap toujou montre w lè l ap byen pase. Donk nou menm se avèk sa yo nou enterese, nou pa vrèman enterese avèk yon bagay ki ka itil nou, yon bagay nou ka aprann, yon bagay ki ka fè byen pou sante nou, yon bagay ki kapab ede fanmi nou. Donk, antre parantèz, mwen deside pou m fè yon ti meskla chanèl la. Men m pa pwomèt nou ke m pral montre nou vi prive m, oubyen m pral montre nou tout sa m gen anndan kwen kay mwen. Donk, m ap fè ti meskla, m ap pote lòt ti videyo pou nou, m ka fè vlog, etc. Men, ide chanèl la ap toujou la, ide chanèl la p ap janm pèdi. Ok guys, jodi a mwen pral montre nou tenis mwen te achte nan Cyber Monday, ki vrèman barato e ki te chè, ki vin desann. Mwen te twouve se yon bon opsyon pou m te pwofite achte e mwen deside pou m montre nou sa m te achte yo. Mwen se yon moun, m pa renmen mete tenis, mwen plis renmen mete bòt avèk talon, bòt plat, mwen gen plis bòt ke tenis. A la vérité, ban mwen de tenis m gen, m gen de tenis, yon Adidas, yon Converse. Paske m pa renmen tenis, men m gen plizyè bòt. Donk, m te deside nan Cyber Monday sa pou m te fè tèt mwen plezi, pou m te achte kèlke tenis. Ok guys, mwen pral montre nou kisa m achte. Yes, sa se yon Fila, guys. Nou kapab wè, se yon Fila. Mwen achte li nan Bold de Chile. Se avèk sa l sanble, kòm nou kapab wè. Orijinal. Li te vale 80 luca, yo fè m peye l 40. Masanm yo, paske lè w ap achte, lè gen Cyber Day, Black Friday, Cyber Monday, ou pa ka achte pou al retire nan tienda. M pa janm achte pou m al retire nan tienda, paske yo pa janm ban m posibilite. Se lakay ou pou yo toujou voye l pou ou, paske son compra por internet. Ok, nou kapab wè se avèk sa, sa sanble, m vrèman renmen l. Mwen achte li nan nimewo 40, pero pye m pa nimewo 40 vre, pye m se 38, 39. Ok guys, m pa t vle pou l te twò piti mwen paske m te wè fòm nan yon ti jan piti, m te achte l nan nimewo 40. Malgre sa l fon ti gwo pou mwen, lè m achte bagay isit pou m nan voye chanje l, m toujou wè son kaskèt chinwa l ye pou mwen, donk m pa deside chanje l. Men si m te gen tan, m te gen posibilite, m ta pral chanje li, m ta pran yon 39, yon 39 edmi, paske 40 keda m yon ti jan gwo. Kòm m son moun tou ki toujou renmen mete chosèt, donk m panse lè m mete l avèk chosèt, l ap fin rive pou mwen. M ap mete yon ti bout videyo sou kote la pou nou kapab wè lè m mezire li a kisa l sanble. Epi tou guys, yo, ay, men m rache lasèt lan. Yo voye l pou mwen avèk yon lòt lasèt. Ok? Yo mete yon lasèt woz ladan, woz e nwa, yo voye l pou mwen avèk yon lòt lasèt nwa e blan. Ok guys, se avèk sa li sanble. Te gen nan koulè jaune abricot, m te deside pran nan koulè woz la pito. Ok? Apre sa guys, mwen achte yon lòt ankò nan Bold de Chile. Si nou konn tienda sa, tienda sa vann, se kòm si m te ka di, se yon tienda ki vann tout mak. Li vann tout mak, li vann Adidas, li vann New Balance, Nike, tout mak. Tout mak yo nèt. Guys, pardon, m ap pede di ti mo espanyòl. I'm sorry. E sa, oh non, fò m montre nou kijan. Apre sa, m achte sa. ki se yon New Balance, ke m vrèman renmen tou. Men avèk kisa li sanble, li se yon gri. Yon gri pal. Apre sa, li genyen dèyè sa ki gen yon ti gri fonse ladan l, ki vrèman, vrèman, vrèman bèl. Sa tou vale 80 luca, yo fè m peye li avèk 40 luca mas envío. Ok? E mwen te vin peye yon sèl envío paske mwen te achte de nan tienda, ok? Donk, se avèk sa sa sanble. Sa se vrèman nimewo pye mwen, mwen te pran li, se 8. Ok, guys? Sa se 39 oubyen 8. Sa se li sa. M ap mete tout ti bout videyo yo sou kote pou nou kapab wè lè m mezire yo a kisa yo sanble. Sa yo pa voye l ban mwen avèk de lasèt, yo voye l a yon sèl lasèt, ok? Nou kapab wè, tout se orijinal. Yo make New Balance. E mwen sonje m t ap gade yon videyo kote Leisha te fè. Leisha te di konsa, oh, nou kapab achte tenis sou lè gen espesyal, lè gen Black Friday, lè gen Cyber Day, nou kapab achte tenis sou sit sa yo, rad, ay, pardon, tenis, rad, etc. pou nou revann. M te kòmante anba videyo la, m te di, oh, sa se yon bon ide, wi, paske mari m nan toujou achte lè gen bagay sa, l toujou ap achte, l toujou ap achte rad, tenis, etc. Men mwen menm kòm m pa met tenis souvan, m plis atire m vè bòt, etc., m pa janm achte. Donk, e fwa sa m te deside achte, e m vrèman kontan, m pa regrèt. Guys, gen yon lòt bagay ankò, si nou Chili, nou bezwen achte bèl bòt, bèl sandal, nou ka al achte nan Bata. Bata toujou gen bèl sandal, bèl bòt a vrèman ba pri. Ok, Bata se mak li ye. Tan pou achte youn nan chino ki vale plis e ki pa menm gen mak menm, prefere w achte youn nan Bata. Bata, m panse tout moun konnen. Gen plizyè tienda sa yo, gen yo nan sant, gen yo Estasyon Santral. Se la m toujou achte bòt mwen, se la m toujou achte sandal mwen. W ap jwenn bèl bòt a 20 000 peso, a 15 000 peso. Donk, pwochèn fwa lè m al achte ankò, m ap montre nou. Se la m toujou achte sandal lè gen chalè, se la m toujou achte bòt mwen yo, etc. Yo vrèman bèl, gen tout koulè, gen tout tamaño de tacos. Ok, guys? Apre sa, gen pou timoun tou. Apre sa, mwen achte yon Reebok, ki se nan reebok.cl. Sou sit sa m achte, sou Reebok de Chile. Ki vrèman bèl tou, li menm li se yon krèm, ok? Men a kisa l sanble, kòm nou kapab wè, se avèk sa l sanble. Orijinal, guys, paske lè w ap achte nan sit sa, ou pa panse yo pral vann ou yoyo kana, ok? Li vrèman bèl. Nou kapab wè, e ak sa li sanble. M ap mete yon ti bout videyo sou kote an pou nou, jan m te di nou an, pou nou kapab wè chak lè m mezire tenis yo, a kisa yo sanble. Ok, guys. Apre sa, dènye sa m achte, oh, m bliye bay pri sa. M bliye bay pri Reebok lan. Reebok lan tou, li vann 70 000 peso, yo fè m peye l 35 000 peso, yon bagay konsa. Wi, yo fè m peye l 35 000 peso. Mas envío a. Ok? Apre sa, mwen achte yon dènye ankò ki sòti nan Vans de Chile. M achte l nan vans.cl. Sa, mwen achte l vrèman ba pri. Mwen achte l 27 000 peso, ok? 29 990, dizon 28 000 peso. Yo voye l pou mwen konsa. Se ak sa li sanble. Apre sa, sa se tenis la. Ay! Sa se tenis la. Mwen vrèman renmen l tou, guys. Mwen pran li nan nimewo 39. Ok? Sa li vrèman nice. M ap montre nou tout lè m mezire yo, lè m mete yo, a kisa yo sanble nan pye m, èske yo fè pye m byen. E nan tout sa yo, e sa mwen plis renmen an, se Fila. Paske m te toujou bezwen yon tenis Fila, m te konn toujou bezwen yon tenis Fila, m te bezwen yon blan yo, men, e m te ka di konsa, e parès oubyen m pa konnen kisa k fè m pa t janm achte l. Epi pandan Cyber Monday la, m vin tonbe sou Fila sa, m di, oh, m pa ka pa achte l paske m te twò bezwen yon tenis Fila. Ok, guys, m vrèman renmen l. Ou menm, si w ap gade videyo sa, di m nan kòmantè lan kiyès ki prefere w. Ok, guys? E se la m ap mete fen avèk videyo a. M ap di nou, si nou renmen stil videyo sa yo, si nou ta renmen wè m fè vlog, jounen, sa nou ta renmen m fè sou chanèl la, di m li, paske YouTube se yon negosyo li ye, ok? YouTube se yon negosyo, donk ou oblije bay sa yo mande w la, se pa sa w vle a pou w bay. Paske moun ki pa vle, si w ap vann yon bagay, pyès moun p ap achte l nan men w. L ap rete nan men w. Donk, ou sipoze vann sa moun nan nesesite. Kòm m wè nou pa nan nesesite cheve, swen pou vizaj nou, etc. Donk, m ap lage m nan lòt bagay, m wè nou nan nesesite yo. Ok, guys? M panse n ap konprann mwen, e si toutfwa nou ta renmen m fè yon videyo, pa bliye, kite l pou mwen nan kòmantè la. Di m men ki videyo nou ta renmen m fè, epi m ap fè l pou nou. Ok, guys? M ap di nou bye bye, hasta luego, ciao!